Yon gwo bonswa pou tout fanatik Venel TV. Kòman nou ye fanatik Venel TV yo? Depi nou tande vwa sa, nou gentan konnen se Venel TV ki nan kay lan. Yon gwo bonswa pou nou tout e fanatik Venel TV yo, nou kontan nan kay lan avèw aswè an. Nou pote bon jan ti enfòmasyon pou ou pou sware an. Nou raple nou yè samdi 14 out 2021 an, kote ke peyi nou Ayiti te frape pa yon tranbleman de tè e ki bay anpil pwoblèm, anpil dlo nan zye, ok. E frè n sè n yo, alò nou gentan konnen kisa yo ap andire pou le moman la, kote ke peyi an vrèman e prèske kraze paske nou pa genyen anyen, nou pa genyen anyen, anyen, anyen. Alò, de tout fason, pou nou fè fas avèk jan de pwoblèm sa yo, e si w ap gade avè m la, w ap wè e sou ekran an, w ap wè kote prezidan chilyen an, mesye Sebastián Piñera, kote ke misye e pral voye èd li an Ayiti, paske nou konnen gen konpatriyòt nou yo e ki nan bezwen, paske nou pa gen bon lopital, e nou pa gen medikaman, tout sa yo se pwoblèm. Men de tout fason, ann priye Bondye, nou konnen gen yon jou pou peyi nou avanse. E m panse kòmsi se nou ki pi mal. E bagay yo vrèman trajik. Alò lajenès, an nou pran konsyans, an nou priye Bondye, kilè peyi sa ap chanje, kilè nou ap gen yon stabilite politik, ekonomik, sosyal. Alò vrèman, ka a vrèman grav, li vrèman di. W ap gade kote prezidan chilyen an, mesye Sebastián Piñera, anonse li pral voye èd imanitè bay Ayiti. Ok. Alò la, si w ap gade sou ekran avèk mwen, w ap wè kote ke yo ap mete tout bwat yo anlè. Ok. Yo ap anbake yo nan avyon an pou yo kapab voye yo Ayiti. M panse aswè a menm, avyon sa gen pou l kite peyi Chili, pou li travèse e pase Panama, paske Panama ap voye èd li, e Costa Rica ap voye èd li. Prezidan Chili an fè konnen ke li konnen deja lè yo pale de tranbleman de tè, e se yon gwo katastwòf ke li ye, paske peyi yo a te frape an 2010 pa yon gwo tranbleman de tè, kote ke gen anpil moun ki te mouri, ok. M panse nou raple nou sa. E se yon peyi tou kote ki genyen e tranbleman de tè pase ladan l souvan, men e poutèt yo gen yon peyi e ki konn pase, tranbleman de tè konn pase e pi fò ke sa ki te pase yè a, e pa konn gen anyen ki fèt, ok, pa gen okenn dega ki fèt. De tout fason, se yon plezi, nou kontan Venel TV te avèk ou la, si w ap gade la avèk nou. Se ti enfòmasyon sa ke nou te pote pou ou zanmi m, kote ke nou te vin pale avè w kòman prezidan Chili an te pote èd li bay Ayiti. Alò, se te yon plezi, nou kontan pou nou te vin enfòme w de sa. N ap swete w pase bòn sware, ke Bondye beni nou, pwoteje nou. Babay, n ap wè yon lòt fwa ankò.